Mezanmi, hey! Ala koze. Ala koze kisa? Bon, ou poko menm parèt menm, ou poko menm parèt nan kay la menm ou di ala koze. Paske, sa k fè m di w ala koze, mezanmi, m di w ala koze, se paske m gen yon boulon nan kay la, m tande yon boulon. M pa konn ki boulon l ye, paske m konnen boulon, se yo sere boulon nan machin, yo sere lè machin nan gen pwoblèm, yo sere kawotchou, kawotchou a gen pwoblèm, yo sere boulon, kabann nan lè l gen pwoblèm, kabann nan desere, yo sere boulon. Mwen konn se nan tout bagay sa yo boulon. Enben boulon nan tout detay. Enben boulon sa, poukisa boulon kache? M mèt ap pale la, m pa janm wè boulon. Enben, ou poko, ou. Boulon se nan Bib la menm, boulon genlè gon pwoblèm avèk lapawòl, lapawòl la. Boulon an gen pwoblèm lapawòl, lapawòl de Dye menm. Depi ou pale lapawòl de Dye de yon boulon, e se lapawòl de Dye ki pou fòme l, ki pou mete l legal nan sosyete a, li menm li pa vle fè sa li menm. E sa k pwoblèm nan. M pa konprann bagay sa non, ditou, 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 ditou. M pa konprann bagay sa non, Dezo. Monchè, makomè ti boulèt, Kòmè boulèt o! Bagay la fè tèt anm fè m mal. Se sa k fè kon m rete gen defwa m vle m vle pèdi latèt. Ou pa bezwen pèdi latèt o poukisa tout bagay sa yo pouki w pèdi latèt M vle m vle m vle. Depi w gen Bondye nan lavi w ou gen tout bagay. Li fè m vle rete m pèdi latèt. Se priye pou priye lè w wè bagay sa yo se priye pou priye. E sè an wen. Ou gen timoun nan kay la Pou timoun nan pa janm pran bib li. Se sèl nan òdinatè li rete, kisa lap gade ti komik. Bon. E se yon fren pou nou met nan bagay sa. Afè afè ti komik sa, se yon fren pou nou met ladan pou nou met pou nou pou nou estope bay ti bay ti komik sa. Bagay ti komik sa fò nou estop li. Si nou pa estop li, pi devan lap pi mal pou nou. Ebyen kon lè m di w sa a, monfrè konpè Dezo, monfrè wo, lè m di w sa papa, bagay sa m pa konn sa m fè avè l. M pale tout la jis m about, jis m about m ale pou bout la. M pale ti bout la jis about epi se yon sèl ti bout la m gen, se yon sèl ti ji a, ti grenn ji, ti grenn ti grenn alimèt la. Enben se paske sa k fè son, sa k fè wè l ap fè tout tolerans sa a, se paske se sèl li menm nou gen nan kay la vre non. Paske se yon sèl grenn je a ye. Si pa t yon sèl grenn je li te ye, ou wè t ka fè tout tolerans sa a nou n ap tolere l. Se fò nou mè kase fèy bèk a li wi. Non, pa rive jiske la kase fèy. Si m kase fèy bèk li m ap pèdi tout. Mwen nan mwen menm pou m alèz. Pou m alèz. Pou m alèz fò m deranje l anba kout anba kout kap. Si m fè sa m ap pèdi tout. Konprann? Mwen pou m ta alèz. Pale dousman. Fè moral li, pale avè l. Lè w pale avè, ou pale avè, ou pale avè timoun nan pou 1, ou pale avè l pou 2, 3 sa w fè? Se pa plimen ou plimen anba kout kab? Non! Kout kab pa bon frè, frè, konpè Dezo. Enben, koupe zòrèy ay? Non, yonn, yonn pa gen plas yo. Ah, madanm. Kisa di nan, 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 nan Efezyen? Ou, ou, ou frete l. Kisa di nan Efezyen? Ou kale l, ou frete l, oubyen ou ba l pinisyon, frè o. Bib la montre w kòman pou w redwi timoun nan wi. Ah konpè Dezo monchè, pa rive jiske la. Wi, se ou m met li m ba li. Paske timoun nan gen laj li rive, se pale ou pale avè l, ou dyaloge avè l. I te pi piti w ap pale ake i. I pi piti w ap pale ake i. I grandi w ap pale ake i. I pa janm ka konprann. Kisa pou fè? Se pa siyad pou bay nan tèt ay. Non, pa di. Oh. Ou fè m pale pòtigè pa fòs. Pa bat pitit mwen. Pa bat pitit mwen. Li pa bon. Apa w le, M pap tolere sa. Apa w bat mwen pou pitit ou. M pap tolere w bat pitit mwen. Non. O siyad nan tèt. Non, se yon kesyon m poze w. Non, non, non. Non, se yon kesyon m poze w, sè, e Poulèt. Li pa posib. Kòmè Poulèt, m ap di w yon bagay. Labib pa vle. Kòmè Poulèt, m ap di w yon bagay. Fanm leve men sou gason. Kòmè Poulèt, m ap di w yon bagay. Labib pa vle fanm leve men sou gason. Respekte lalwa, tande. Wi, m konnen sa. Men, gen de Fò w mande, fò w mande padon, wi. Wi. Jezi di, Seyè, m mande w padon pou m pa rekòmanse ankò. Pou m pa leve men sou mari m. Men se mari m ki koz m pa leve men sou li. Poukisa l M pa ka m pa ka redwi yon ti, yon timoun genyen. M ap redwi yon timoun anfòm ase. M ap bay yon timoun anfòm, m ap bay timoun anfòm ase pou leve men sou mwen. Men, men poukisa w ba l siyad nan tèt? Men se sa m fè, se pa, se pa kou m ba li, non. Non, non, tèt la se tèt, se tèt ki pote kò. Non, se siyad m ba li. Se tèt ki pote kò. M pa ba l kou nan tèt la, non. Mwen rale tèt a li, mwen fè l konsa. Mwen pa dakò mwen menm. E grenn je dwat mwen. M pa dakò. Ou bay siyèt la, e mwen bay kou nan je. Ou ban m kou nan je. Bon. Mwen menm, di a pou la crainte de Dieu. Se pa la crainte de Dieu, sa w fè la, m kite kay la aswè a, wi. Ou kite kay la aswè a? Demon ap swiv ou, kote ou pral Tizini, w ap pran wout la apye. Mwen m pa. E tout foli nou genyen Tizini. Mwen m pa nan afè Tizini, m pa nan afè Tizini, m pa t gen lajan m achte ti krè. M pa t gen lajan m achte ti krè. Ou gen lajan, so w ap kite kay. Kote m te gen lajan m achte ti krè, w ap pale m de Tizini. M pa wè Tizini ni nan je klè, ni nan dòmi, m pa nan je klè m ta wè. Ou konnen Labib defann sa, kèlkeswa sa w gen a madanm, rele l nan chanm pou nou retranche ti koze a nou. Ou pa gen dwa di m konsa pou w ap kite kay. Kote w jwenn bagay sa pou w kite kay? Men ou kareman leve men sou mwen devan timoun nan. Ou leve men sou mwen devan ti boulon, devan mesye boulon an. Boulon an li menm lè li pi gwo la, la kounye a la se yon mato l ap pran pi boulon. Non, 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 non. Non, non. Non, non. Li pa pran pen sa, li pa pran kray epi boulon. Non, non, m pa leve boulon konsa. M leve boulon, boulon pou l respekte m, pou l respekte m, pou l respekte w. Boulon konnen bouch la m ka retire. Lè w gade sa monchè lavi a dwòl. M pa tolere boulon. Non, lavi a dwòl. Boulon, kote m ap karese boulon, m ap ba l chaplet tou. Non, lavi a dwòl. M ap ba l afeksyon, m ap karese. Pou mwen m papa yon timoun. Pou m papa yon timoun, manman yon timoun. M ap pale avè l. M ap pale ak li pou m bay yon ti siyad m bay nan tèt. Fò w ba l ti afeksyon tou. Wi, m konnen pou m bay afeksyon. Olye w fè l siyad, manyen ti tèt la, fè l sou. M konnen m dwe bay afeksyon. M konnen m dwe bay afeksyon. Men, m konnen m dwe bay afeksyon. Men w pa ta bezwen ban m kou devan l. Manyen ti tèt ou konsa. Apa m mande w padon. M pa fè sa ankò. M fè bizou. Ou mande padon a tout konsyans a w, a tout nanm a w, a tout fòs a w, a tout kè a w. Enben, en mon âme et conscience, je te pardonne. Ok. Nou kontinye, lavi kontinye. Bon, ok, se, ok, ok Boulèt. Mwen menm sa m ta renmen la pou ta fè, pou Pè Jojo pou ta fè pou jèn gason an. Wi. Pou anseye l byen, pou l gon bon edikasyon. Bon, m pral montre w. Pou kapab. Pase. Fè aprann ni nan pou l aprann, nou pa konn tout. M pral montre w sa l di. Pou fè lekòl avè l. Bon, men sa l di. Lekòl espirityèl la. Men m tonbe dirèk ladan, e Poulèt. Poulèt m tonbe ladan dirèk. Men sa l di. Sa l di. Efezyen 5, vèsè premye a swiv. Men sa l di. Li di, men ki jan pitit Bondye a fèt pou viv. Se sa ki fè, paske nou se pitit Bondye. Renmen anpil e pou nou chache fè tankou Bondye, tankou Bondye fè. Ide nou dwe chache, pitit Bondye a dwe fè, pi chache, pi fè tankou, pi rete tankou Bondye, pi fèt tankou Bondye. Jan Bondye fèt la, se konsa pou li menm pou li fèt tou. Men kote ou menm, pa gen bagay nan tèt nan di w ba tèt ou ditou. Ou se pa sot fin granmoun nan. Mezanmi! Mezanmi, kòmè Poulèt. Men se Efezyen 6 w ap di la fò w oblije pran bib konpè w. Men, men, mezanmi, se. Se sa k fè lòt jou la, m pran, lè jou la, m di w, m nan chapit avè w. Mwen di w konsa konpè o, nou t ap pale de kesyon, nan, tèt mwen pa la tou non. Nan 2 Korentyen 5. Ou te di m 2 Korentyen 5 vèsè 17. Ou te bay manti, wi. Se, m te di w 1 Korentyen 5 vèsè 17. Wi, men se 2 Korentyen 5 ou te di m. Se 2 Korentyen 5 vèsè 17. Wi, 2 Korentyen 5. Vèsè 17, se sa m te di w. Se ou k pa t konn kote pou w ale, frè o. Se ou k pa t konn kote pou w ale. Se mwen menm ki fè w, ki rafrechi memwa w. Se la w te di m 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, Non, m pa t rive jiske la. M pa nan e 2 Korentyen, sa se m pa t menm te vin rafrechi menm. M te di konsa, mesye, konpè o, pa fè labib. Li pa etidye bib li. Si l te konn pwòp bib li, konpè o, konpè Dezo t ap konn kòman. Se pa etidye m pa etidye bib la non. M etidye bib la tou wi. M etidye bib la wi. Si m pa t etidye bib la, kòman m te ka fè di w konsa Efezyen Ephésiens 4, verset 16, li di w, racheter le temps car les jours sont mauvais a. Ah, an te etidye. Ah. E, fòk tèt ou la. E lè m te ba w manti a. Bon, Labib pa vle moun bay manti. Ah, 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 ou menm, mwen menm m ap ba w laverite. Ou menm w ap plede, w ap plede ban m manti. W ap fè fo pa, w ap fè kounya la. Se ou menm w ap plede batonnen m. Wi, m ap pale. Frè o, se sa k fè m nan lit avè w pou pawòl sa. Wi, pale non, madanm. E sè w. Gen moun pa pale lafwa. Wi, kòmè poulèt. Se yon timoun, yon timoun, yon ti bebe a elve nan kay la. Wi, kòmè poulèt, ou mèt pale. Li apèn ap boujonnen. Pale, kòmè poulèt. Pale, pale w. Ah. Chak jou mwen k ap pale w yon sèl pawòl. Enben, mezanmi, enben, mezanmi, mwen sa, jan bagay la ye konsa m di. Mwen m di w mèt pale. Ou fin di m yon bagay, ou a m rete an silans an, m ap tann ou. M te di w konsa. Wi. E Jan. Sa m te di w? Ou te di m Jan 18, Jan 18, vèsè, Jan premye vèsè 18. Sa m te di w te di. Jan premye vèsè 18. Sa m te di w te di. Ou pa di m anyen non. M pa tande w te di m anyen non. M pa t menm konnen w te pale nan Jan 18 non. M pa t pale nan Jan. M pa t, Jan 14 vèsè 18 ou te di. Jan 14 vèsè 18. Ah, wi, wi. Jan 14 vèsè 18, li pa janm kite w òfelen. Li di, Letènèl pa janm kite w òfelen. E sa l di, Letènèl pa janm kite pitit ou òfelen. Lè fini, men se pa sa m te, se pa sa. M te di w konsa, Jan 14, vèsè premye, ki sa l di? M pa t konnen, ou pa t di m nan anyen de li. M pa t konn gad an Jan 14 vèsè. Se pa menm Jan 14, m te di w Jan premye, Jan chapit premye vèsè 18, m te di w konsa, Que votre cœur ne se trouble point, kwè depi w gen konfyans nan Bondye, kè w pa bezwen twouble, kèlkeswa sa w k ap vini, ou pa bezwen Se pa Jan premye non w ap di m, 1 Jan w ap di m, 1 Jan w ap di m. Si w di m Jan premye, ou ale okontrè. Ebyen. Si w di m Jan premye, ou ale okontrè. Ou pa t sou men w, se pa janm sa l ye okontrè. Ou fè dezòd. Kote w jwenn li? Non, ou menm ou di m Jan, ou di m Jan premye. Lè w di m Jan premye nan chapit Jan premye. Jan premye a se lè kat evanjil. Lè kat evanjil gen Jan premye. Mwen ap di m 1 Jan. Si w pale m de 1 Jan, kounye a w ap pale m de 1 Jan. Jan 14, vèsè premye. Li di konsa, ale gade nan Bib ou. Pran Bib ou. Kisa l di? Que votre cœur ne se trouble point. Ne se trouble point. Li di an kreyòl, li di w. Jan 14, vèsè premye. Kè w pa bezwen, ou pa bezwen twouble pou nenpòt sa. Jezi di yo, Jezi di yo, pa kite bagay sa yo, pa kite bagay sa yo toumante nou. Pa kite bagay sa yo toumante nou. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans ou nan, mete konfyans nou nan men, nan mwen, nan mwen tou. Wi. Wi, se sa Jan 14 vèsè premye. Li di w Jezi se chemen an lakay Papa. Jezi se chemen an lakay Papa. Jezi di yo. Kèl ki te bon, kèl ki te move, kè w pa byen twouble, kèl ki te van, tanpèt, siklòn, siklòn, van, tanpèt, tranblemanndetè. Sa tranblemandetè a? On bagay ki rele telemòt. Telemòt. Telemòt, telemòt. Tele konn mò, tele konn mò? Telemòt li rele, telemòt. Tele pa konn mò, konpè. Konpè o, tele konn mò. Mesye Boulon. Tele konn mò, bon tele a pale. Mesye Boulon, e si tele a pa mòt? Teremòt. Tele pale. Teremòt. Teremòt, teremòt, sa li fè? Tele a pale. Teremòt la se bagay ki pou touye anpil moun wi. Se sa k te pase an Ayiti ki fè nou vin echwe Brezil la la wi. Li te touye menm 300 mil moun. Ah, men li te byen fè wi. Li te byen fè. Menm kounye a, menm chita, menm m ap vire, m ap tounen, m ap vire, m vire agoch, m vire adwat, m vire sou kote, m vire nan mitan. Ah, li te byen fè. Li byen fè kounye a menm, Brezil la fè m byen, mwen pa fè m mal. E moun ki mouri yo? Fòk se kèk moun te mouri pou m te ka reyisi, monchè. Pou m te ka reyisi. Ah, fò 300 mil moun te mouri pou te ka reyisi. Se pa sa Bondye di, non. Ah, fò klarifye pawòl la, wi. Se pa sa Bondye di, non. Mande Bondye padon. Se move grenn yo ka. Non, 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 non. Ey, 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 ey. Mande Bondye padon. Mande Bondye padon. Move grenn yo. Poulèt, Poulèt, m ap di w yon bagay. Mande Bondye padon. Men kounye a pa m ap vire. Poulèt, mande Bondye padon. Enben, ou vle di konsa, 15 000 moun ki mouri nan kote k rele Tika a. Ti Siri? Kote k mouri. Ah, yon kote k rele Siri. La Siri. La Siri. La Siri, Latikou. Latikou. Gen 15 000 moun, 15 000 moun ki mouri, 15 000 moun. Teremòt la. Ou wè kay vid avè yo. Se move moun ki ale. Move grenn yo ka ale. M pa ka di sa. Bondye mete tout moun pou viv, tout moun pou mouri, gen lè yo pou mouri. Ah, se vre. Bondye mete tout moun pou viv. Bondye mete tout moun pou viv, tout moun pou mouri, wi. Pa gen moun k ap fèt git latè, non. Pa gen moun k ap fèt sou tè a. Pa ka di konsa Bondye mete pou nou viv. Ay, ay, ay. Madanm an mwen, li mèt te lanmò fòse. Ah, men se lè l ki rive pou l ale, konpè Dezo. Lè l rive pou l vwayaje, li ale. Mwen, jou pa m nan poko rive. M ap fò, m ap vire toujou, m ap vire, m ap tounen. Jou pa m nan poko rive, m ap Men se poutèt sa m di w mande Bondye padon pou lè lè w la rive, pou w ka li byen, ou pa ale nan nenpòt jan, non. O non de, o non de Kris, Redanmtè, Ey, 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 avan pou te rele o non de Kris Redanmtè w la, se pou te mande, se pou te kalkile, fò te mezire bouch a w. Se pou te mezire bouch a w anvan w te pale. Jezi mezire pou mwen, Jezi mezire bouch la deja. Fò te mezire bouch a w anvan w te pale, paske ou pa t gen dwa di konsa, si yo pa te, se fòk te mouri pou te mouri pou te vin la. Wi. Mande Bondye padon. Wi. Mande Bondye padon, m di w. Oh, Sentespri, papa. Mande Bondye padon. Sentespri. Di Bondye pawòl la pale, pawòl la m deja di l, m pa t dwe di l, m mande w padon, papa. Sa k ap pase m konsa, Sentespri? Pa kite m dòmi avèk pawòl sa a nan kè m. Pa kite m dòmi ak pawòl sa a nan kè m. Se sa ki pou fè w, Letènèl fè w gras. Chanje m kounye a la, Sentespri. Tanpri, Sentespri, fè san w ki te koule pou peche m vin jayi nan tout venn mwen. Vin fè l tounen yon ti Bay yo pa, bay yo bèl, yo pa joli non. Jezi, nou konnen pa tout peche, li kantite ti peche, li te gwo peche, pa gen ti peche, pa gen gwo peche, tout se yon sèl yo ye. Kèlkeswa peche, tout se peche. Mwen mande w Bondye pa, Bondye pa jwèt non. Kontwole lang mwen, lang sa k ap pale a, kontwole l. Bouch sa k ap pale a, Bondye pa jwèt. Ah, men Jezi efase l, wi. Bondye pa jwèt. Ak konfyans mwen, l efase l. Ak konfyans mwen, Dezo, l efase l. Men fò pran bon sans pou sèvi w. Fò pran bon sans pou sèvi w. Vire Bib la toujou, vire Bib la. Fò pran bon sans pou sèvi w. Bondye efase l pou mwen deja. Papa m nan se papa m ki renmen nou tout. Papa m nan se yon Dye. Mwen menm, frè m nan. Ou pa ka tolere sa. Enben, menm jan w tolere a, se konsa tou lè l ap manje bouda w, l ap manje w, li prank manje w byen wi. Men sa di nan Eklezyas. Gwo papa m sa, bon, gwo ki se gwo lepè sa, wi. Anvan, sa nou pa ka tande a li n ap tande, tande, m ap li 3 vèsè pou ou. Gwo papa, gwo lepè. E tankou m ap di w bagay, se sa k fè gen de dimanch. Li gen yon sèl pitit li, li voye l mouri pou l te ka sove nou, limanite, pou l te ka sove nou. Ki se Jezi Kris. Tande, tande. Anyen pa deranje. Tande byen sa m ap di w. Tande byen sa m ap di w. Poulèt. Poulèt. Poulèt wi. Tande sa m ap di w. Men sa Eklezyas di w. Li di w anyen pa deranje. Gen yon lè pou chak bagay. Bondye fikse yon tan. Bondye fikse yon tan. Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Bon. Èske non, ki sa w ye menm? Hein? Pastè ou predikatè? M pa yonn nan yo non. M pa yonn nan yo, men m ap pale pawòl Bondye. Wi, se sa wi. Li di w Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Sa se premyè kesyon an. Dezyèm nan, li fikse lè pou w fèt, lè pou w mouri, lè pou ou plante, Lè pou ou rekòlte. 3, lè pou ou touye. Tande, lè, Bondye pa tankou nou, non. Lè pou ou touye. Lè pou ou touye. Bondye pa tankou nou. Men, m ta mande Bondye kisa pou touye. Bondye pa tankou lòm, mwen di Bondye pa tankou nou. Lè pou ou touye. Pa konn fini, pa konn manje plis nan zo. Lè pou ou geri. Lè pou ou kraze. Lè pou ou bati. Bon. 4 la menm di w, li fikse lè pou ou kriye, lè pou ou ri, lè pou ou ri, lè pou ou nan lapenn, lè pou ou fè fèt. I gen lè pou kriye, i gen lè pou ri, i gen lè pou kriye, i gen lè pou manje, i gen lè pou ou fè fèt. E gen lè pou ou nan lapenn, i gen lè pou ou ri. Se poutèt sa, Bondye te met pawòl, Bondye te met pawòl nan bouch, nan men Eklezyas, pou Eklezyas te ka ekri pou nou menm nou te kapab jwenn sa ki ekri la a, sa n ap di la jodi a. I gon lè, ou wè tab sa a, ou p ap bezwen l ankò, e kraze pou kraze. Men te gon lè li te fèt. E i gon jou li te fèt. I gon jou li te fèt. Ou menm, ou te gon jou ou te fèt. Wi. Ou te, menm jan ou te gon jou ou te fèt la, konsa tou ou gon jou pou mouri. Kisa w ye menm? Ou pa yonn nan yo. Men w se reprezante Kris la. Se men si m reprezante Kris ta bon pou mwen, li ta bon pou sosyete a. Men, paske, sa k fè m ka di m ka reprezante Kris la? Paske m nan, m anndan, m anba zèl a Kris. M antre zèl an anba Kris. Si m pa t antre kò m anba Kris, mwen di Kris, li mèt fè m fini tankou yon pwent kreyon, men fò m ret anba zèl a. Men se pa repons lan ou ban mwen, repons lan pa tonbe aplon. Se pou di m konsa, plis Mwen menm mwen di w sa, sa k fè m di w reprezante sa, paske se ou menm k ap anseye mwen, se ou menm ki gon Bib nan men w, se ou menm lè m pale mal ou korije m, apa talè a m konn di konsa tou, m sot di w yon bagay ki mal ou di m sa, korije lè pou m mande Bondye padon. Wi, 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 mwen reprezantan Kris, reprezantan Kris. M mande Bondye padon. Wi, ok, wi, wi, wi. Se sa, se sa kòmè, se sa, se sa. Se sa kòmè, se sa kòmè. Lè ou pran konsyans, w ap rive pita wè. La conscience est un juge qu'il pénètre jusqu'au tréfond de vos entrailles. Si w pa pran konsyans. Se yon ti bebe m ye devan w la. Yon ti bebe. Si w pa pran konsyans. Ti bebe fèk fèt mwen ye wi. Si w pa pran konsyans pou w korije w, pou w enstwi, lè w fè yon bagay, pou w rete nan ladwati, nan lòd ak disiplin, enben w p ap ale pi lwen non. W p ap ale pi lwen. Ou wè nan sèvi Bondye, nan sèvi Bondye, konpè, frè Dezo. Wi. Nan sèvi Bondye, pa gen ni granmoun non. Pa gen ni timoun non. M byen kontan ou konn sa. Nan sèvi Bondye. Bon. Nan sèvi Bondye, pa gen gwo kòlèt non. Bon. Nan sèvi Bondye, pa gen gwo chabrak non. Nan sèvi Bondye, pa gen moun ki plis pase lòt non. Wi. Kòmandman an. Wi. Nan kòmandman an. Wi. Pa gen youn ki pi plis pase lòt nan sèvi Bondye. Wi. Nou tout nan sèvi Bondye, nou menm frè e sè, nou tout ega. Egal ego. Bon, e kòmè Boulèt. Wi. Fò nou mande mesye Boulon, kisa l wè nan sa nou di a, e tande granmoun la k ap pale, li menm li la, kòm timoun. Fò li ta fè entèvansyon tou. Wi. Ah, ou di bèl pawòl. Fè bizou. Se pa jwèt non, se pa jwèt k ap fèt la non. Mwen poko janm konnen Boulon konn pa pale. Se pa nan jwèt ou ye la non. Boulon genlè konnen se boulon lè w ap mete nan kawotchou machin. Se boulon pou boulon pou boulonnen yon kabann. Pase, ann ale pi lwen. Chak samdi, l ay nan kou bib. L ay nan kou nan legliz la la. Kisa l ay fè? Fò y apwouve l jodi a. Le dimanche, w al tande lapawòl. Wi, fò w apwouve l. Bon, si yon jou ou ta vini, ou vini, ou rive lè pou yo plonje w nan ba rivyè a, pou yo batize w, pou yo retire Satan nan tèt w, pou yo di w mouri ak Jezi, ou leve ak Jezi, o non de Jezi, o non de notre Seigneur Jésus-Christ. Ou poko pale de sa, sa vle di le batèm. Wi. Yo pa, m kwè fò w pale w le batèm. Batèm nan se mouri ak Jezi. Ou resisite ak Jezi. Lè w mouri ak Jezi, tout sa w te genyen yo, tout sa k pa t bon nan ou menm yo, ou antere yo nan dlo a. Y ale. Yo disparèt nan ou menm. Kounye a ou vin devni, ou vin devni yon moun nouvo. Paske li di nan Mak 16, Mak 16, vèsè 16 a 17. Li di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Men si w kwè, ou gen dwa batize. Si w pa kwè tou, w ap kondane. Èske w tande sa m di w la? Enben, menm bagay sa tou, si w rele boulon, se yon boulon ye k ap boulonnen. Pawòl Bib la tou. Ou poko janm di sa non. Fò aplike l. Sa le batèm nan ye freo? Wi, batèm nan se yon angajman. Ok freo, nan men Batèm nan se yon angajman ou pran avèk Kris. Angajman ou pran ak Kris. Ou pran yon angajman avèk Bondye pou tout ti vis ke w te konn fè lakay pou kite yo. E sa k fè tou, lè w rive, ou antere yo. Ou vin yon lòt moun. Ou vin yon lòt moun. Ou te konn anndan kay la la, manman w gon ti kòb, w ap foure men w ladan. Lè yo mande w, w di non. Bay sa yo, depi w wè w fin batize, bay sa pa pou w ankò. Dwèt long siperyè, li pa pou w ankò. Ou tande sa m di w? Lè yo fè yon bagay, ou fè yon bagay, se pou w pran konsyans pou w di se ou ki fè l. Pa kite yo leve men sou ou pou w di non, ou menm ki fè l an pou w di non. Se ou k fè l, ou di non. Nou konbyen ki la? Se nou twa k la. Si se pa mwen, se ou menm, si se pa ou menm, se poulèt. Si pa dezo, se boulon, si pa boulon, se poulèt. Èske w tande sa m di w la? Nan rezon pou lakèl, lè w fin pran, ou fin pran ve w ak Kris, ou fin pran yon ve. Ou pa dwe gad dèyè ankò. Se yon ve ou pran ak Kris. Ou pa dwe, depi ou fin pran angajman sa, si w te gen yon mennaj, ou pa fè yon lòt mennaj ankò. Ou pa ka fè de mennaj. Pou w fè de mennaj, se mennaj la, mennaj la ou te pran, tann mwen. Depi menm jou aksepte Kris la, ou fè. Talè, depi w aksepte Kris, ou gen yon mennaj, w ap ret avè l. Men selon si ke ou pa ka pa viv avè l, ou pa t ko marye avè l, se mennaj ou te fè avè l, kounye a ou pa kote paran l, ou p ap kapab paske ou pa renmen kondwit li. Ou pa renmen pou kòman, pou rive nan. Pou rive pi devan, pou al gache nanm ou. Pou ale pou devan pou kite. Pou kite. Paske avan ke ou pran angajman, avan ke ou pran angajman pou marye avè l, ou dwe di, ou dwe di ke ou dwe bat santiman fanm nan, fanm nan dwe bat santiman w, pi wè èske nou toulede kapab fè yon chemen ansanm. Bagay sa m ap di w la la a, se pa yon bagay alavole non. Se yon bagay ki tout bon, se yon bagay ki pou kache nan memwa w, se yon bagay ki pou kache nan sèvèl ou, nan bwat sèvèl ou. Si w ta pran plim make di men sa, men sa Dezo te di w, men sa Poulèt te di w, ou menm Boulon pou sere sa, pou mete l yon kote. Sa ba. Twazyèm pwen, le corps, kò sa w genyen an se kò sa. Se le temple du Saint-Esprit. Kò, se pou te le temple du Saint-Esprit. Li pa yon, li pa yon tanp, li pa yon kò, li pa yon kò ke w ka fè sa w vle avè l. Kò sa w depi se pou Kris li ye. Ou pa ka al benyen nan labou. Ou pa ka al benyen nan labou, drive nan, drive nan, drive nan toupatou avè l. Fè sa w vle avè l. Dayè. Derespekte moun, e tout ladan l, e kò sa ke w genyen an, ou pa vin w aprann pou al rive nenpòt kote, sa vle di nan voksal, nan afè al nan bidyonèl, e al pran, al pran fanm a fanm. Agoch adwèt. Agoch adwat. E kò sa a, li pa gen dwa. Souyi. Depi w fin. W ap mache bwè tafya. Depi w fin batize. W ap mache, w ap fimen. Depi w fin batize. Ou pa dwe rantre nan fimen. Kèlkeswa ou pa ko fimen, depi w asepte Kris. Ou pa dwe fimen. Depi menm jou w asepte Kris la. Ou pa dwe bwè. Depi jou w asepte Kris la, so a gentan sou ou, Letènèl gentan pran Le so di Sentespri sou ou, ou pa dwe ap mache agoch adwèt. Fò w veye e priye. Wi, ou pa dwe ap mache agoch adwat pou ap ay nan, pou ap ay nan fimen. Veye sou kò w. Pou ap ay nan fimen. Ou ay nan bwè, ou ay nan bwè kleren. Se kò a ki kenbe tanp lan. Sentespri a se anndan w li ye. Anndan w Sentespri a ye. Pèmète mwen silvouplè m pale misye. Ou ka, ou pa gen dwa depi wè w te gentan fin reponn Kris. Ou te di Kris, wi m ap mache avè w. Lè w di Kris w ap mache avè l, s on sèman w fè. Se pa lè w di tonnè kraze, vyèy pete je ke w fè sèman. Menm lè w pa di Jezi sèman Jezi a li di an verite, je vous le dis en vérité, en vérité. Ou pa di sa. Lè w gen tan, ou pale nan Women. Men, Women pale de tout bagay sa yo. Men etan done ke ou gentan pran Kris kòm temwen pèsonèl ou, kòm sovè pèsonèl ou, si w pran Kris kòm sovè pèsonèl ou, enben kisa w fè? Enben, se yon angajman ke ou pran avèk Kris. Piske ou pran angajman avèk Kris, kisa w fè? Nan moman ke n ap pale la a, ou reponn Kris, ou di, Wi, mwen vle pou m pitit ou. Ayè m te kreyati. Ayè m te kreyati. Jodi a, mwen, m pran responsablite, m pran, m pitit ou. Menm jan. Pou m sèvi Bondye. Wi. M pran desizyon pou m mache avè w, Papa. Menm jan ke li di nan Jan premye, vèsè 12, li di, Moun ki fè volonte Papa m, se li menm ke li rekonèt kòm pitit Bondye. Si w te fè, si w konnen ou pran angajman, ou fè volonte Kris la, ebyen, ou se pitit li w ye. Si w pitit li, èske ou kapab fè yon bagay pi ba w kout baton? Si w vle ke, èske w kapab fè yon bagay pi ba w kout wòch? Èske w kapab fè yon bagay pi maltrete w, pi kase tèt ou, pi met san w deyò? Non, li pa ka lage w aladeriv. Li dwe enstwi w, korije w, mentni w lòd e disiplin. Bon, oke. Sa se ou fin pale mwen. Katriyèmman, ou dwe yon limyè pou tout kote ou pase. Sa vle di limyè la. Pou briye. Pou kouvri tout vye fòs fènwa yo. Vye fòs fènwa sa se. Satan. Sa. Oke. Katriyèm nan. Limyè la m di w la, poko janm fini. Limyè la se selon konpòteman w. Se sou ou menm tout lòt jèn ti gason, timoun ap gade. Se sou y ap kopye. Si w sou yon bon vwa e si w sou yon move vwa. Si w sou la bòn vwa. Wi, menm sa, si w sou yon bon vwa, si w sou yon move vwa. Si w sou move vwa e si w sou move vwa. E sa m di wi, vwa. Bon, ok. Ave vwa vle di? Chemen. Chemen. Si w sou yon bon wout. Bon chemen. Si w sou yon bon chemen. Move chemen. Move chemen. Sa vle di, ou pa dwe, ou dwe distenge nan pami lemonn. Sa vle di, ou pa wè sa lemonn ap fè, pou fè l tou. Pran plezi ladan l. Bon. Ou wè lemonn lan ap fè, ap chante vye kantik lemonn, ap danse, ap fè yon seri de bagay, sa yo pa pou ou. Ou wè lemonn lan ap prale al pran ti jèn fi pati san otorizasyon papa w a manman w, ou leve w pati san ke w pa eskize pèsòn, ou menm ou fè l tou, ou peche, ou echwe. Yon malè ka rive w touswit, yon malè, Satan menm la pou l avili w, pou l fè malè rive w touswit, pou moun lakay ou ka kenbe w nan koken. Nan koken. Bon, ban m di w yon bagay. Ou fini? Men sa m ap di w. M t ap tande yon bagay avanyè sou YouTube, li di ankò, si w leve maten, ou pa bwose dan w, ou peche wi. Si w leve maten, ou pa benyen, ou peche wi. Nèg la ale pi lwen, li di ou pa gen dwa ale legliz, ou pa gen pafen, achte yon ti dyal pou pase anba esèl ou, pou ka leve, lè w leve, lè w leve esèl ou, pou moun, pou pa santi moun. Poukisa? Se paske li konnen 3 opsyon sa yo di a, se yo ki bon pou fè, se yo ki bon nan sosyete a, a vle di ke sosyete a, e li menm li bon pou kò w, e lè w parèt nan sosyete a tou, yo p ap gade w mal. Lè w santi fò, ou parèt nan sosyete a, yo di, ooh, sa santi bouk kabrit, li pa bèl. Twazyèmman, katriyèmman, sosyete a ap gade w mal, men katriyèmman, Lè ke ou pwòp, tou sa w ap resevwa, w ap beni, w ap resevwa tout. Tout pwòp. Paske Letènèl pa sèvi kote ki sal, meyè lè w pral legliz, menm si w pa t gen, si w gen yon sèl rad, sèl pantalon, sèl soulye, lave l, pwòpte l pou ale pwòp de pral parèt devan Kris. Pwòp devan Kris. Paske w pa dwe parèt sal devan Kris. Se lè w pral devan dyab, le dyab, y ale Satan mache atè, Satan vive nan labou. Satan pousyè pa fè l pè. Ou pa wè yo konn ale nan kafou, yo bwè kafou, y ap retounen nan kafou, dyab la fè yo retounen nan kafou, nan kafou. Men Bondye li menm, se li fè w, li mete w nan gran ras sosyal. Gran ras sosyal la, se lè ke fò fè La grande famille. Se lè w fè yon gran Pa, la grande famille, se ki sa konn la grande famille? Famille nan, se lè nou tout, nou mete nou ansanm. Ki son legliz? Legliz se nou menm ki reyini ansanm. La grande famille. Se li ki la grande famille, legliz. Se li menm tou ki la ki fanmi ou. Se li menm ki manman w, ki papa w, ki la grande société, se legliz. Ki reprezante manman w, ki se sè w, frè w. Sa vle di se yon fanmi ke nou kreye. Bon. Yon fanmi, Bondye mete w nan yon fanmi. Yon fanmi Bondye mete w la, li mete w nan yon fanmi, yon fanmi ou dwe Kretyèn. Pwòp, yon fanmi kretyèn. Lè yo di w kretyèn nan, kretyèn nan dwe nan ou menm tout kote w pase. Lè w parèt yon kote, moun pa bezwen, moun pa bezwen di, oh, ou gen amou pwòp. Amou pwòp la se li dwe li sanble se yon kretyen li ye, wi. Premye nan ou menm. Lè ke w ap dòmi sal, Satan jwenn jou sou ou. Paske Satan, e Satan se li pa sèvi a moun pwòp. Se moun sal la li pi renmen. Se li li itilize. Ou konprann? A e piske w ap sèvi Bondye, l ap pèsekite w paske l ap avili w. L ap avili w nan dòmi kòm nan je klè. Paske w ap sèvi Bondye, w santi bouk. Ou gen menm sant avè l. Li pa met pafen, ou menm ou pa met pafen. Se de pitit ou ye, ou pa pitit Bondye ankò. Nan sans sa. Sa vle di, lè w santi pwòp la, Sentespri, lè w al lapriyè, ou fè yon bon rèv. Nan pwen lè Sentespri kontan, li vizite w, ou konprann, li jwenn kote pou l pyafe, pou l antre, pou l triyonfe nan ou menm. Se sa k fè yo di w, ou dwe fè ijyèn lè w pral dòmi, fèt pou benyen, pou pwòpte kò w, pou bwose dan w, pou fè ijyèn. Ti timoun k ap leve, jèn ti gason k ap leve, pou pa santi fò, pou pa jete kò sou moun. E lè w pral legliz tou, ou fèt pi bon ti rad, si w gen rad menm, pi bon rad ou dwe mete l, ou dwe fre, pi bon soulye a ou dwe mete l. Wè mwen menm, e lè m pral travay nenpòt sa m jwenn met sou mwen. Lè m pral legliz mwen menm, m chèche bon grenn rad mwen, m mete m byen pwòp pou m ale, pou m parèt devan Kris. Paske moun ki anfas ou a k ap ba w levanjil la, li se yon reprezantan Kris li ye. Li vini pwòp. Ou dwe pwòp. Ou dwe pwòp. Menm jan ou wè tout moun pwòp, ou dwe pwòp. Se sa k fè ou dwe fèt pou pwòp. Men sa Eklezyas di w. Eklezyas 12, Eklezyas 12, vèsè premye. Li di, pandan ou jèn gason an, pa janm bliye Bondye ki te kreye w. Tande sa li di w, pa janm bliye Bondye ki te kreye ou la. Anvan jou malè yo rive sou ou, anvan lè ya rive pou ou di, mwen pa t jwenn okenn plezi nan lavi. Ebyen, li di w konsa, pandan ou jèn gason, pandan ou jèn gason, nan Eklezyas premye, Eklezyas 12 vèsè premye. Pandan ou jèn gason an, pandan ou jèn gason an, pa janm bliye Bondye ki te kreye ou la anvan jou malè yo rive sou ou. Ou tande, sa vle di, ban m detaye l pou ti pe. Wi. Mwen la m detaye. Sa vle di, li di w konsa, pa kite dòmi nan je w. Pa ret dòmi, apre w malè a pa rive sou w. Paske w gen dwa ap dòmi, depi dòmi a ale avè w nèt, sa l fè? Malè. Se nan kabann, tout malè ka rive w. Ou kaka nan kabann nan. Ou alèt tou, depi w ou pa konprann? Wi, tout bagay ka rive w. E, dezyèmman, li di konsa, avan malè a rive sou ou, konnen chèche gen konnen gen Bondye avan, avan malè a rive sou ou. Avan malè a rive. Paske si w pa chèche mete Jezi, ou pa pran Jezi Kris kòm zanmi w, kòm poto mitan w, Jezi Kris ki se mèt ou, pa rekonèt li se mèt ou li ye, enben malè a ap rive w fasil, fasil, fasil. Pandan fè sa ou bliye kò w konsa epi men malè a antre tchoup. Bon. Yon malè sanzatann sa rele. Sa vle di lè Jezi ap vini li pa ba w ni jou, ni lè. Li pa ba w ni lè li vini. Se konsa l ye. Jezi ap vini, ou pa konn sou ki fòm l ap vini, kijan de, kisa, kijan l ap vini. Epi li di, mwen pa t jwenn Se sèl li menm ki konn kòman l ap vini. okenn plezi Men pa gen moun ki konn ni nan lè l ap lavi. vini an. Ou konn sa m di, lè Jezi Kris ap vini an, pa gen pèsonn k ap konn ki lè l ap vini, pa gen pèsonn k ap konn ni jou, ni lè l ap vini an. Men se menm jan tou, si w pa ranje koze w depi pi bonè, lè a, l ap two ta pou ou. Lè w ap bezwen ranje koze w la, lè a, l ap twò ta pou ou. L ap twò ta. Pòt la ap fèmen sou ou kòm jenn gason. Lè a w ap di, manman m, papa m te konn pale m de Labib. Mwen te konnen. Ou pa t janm pran yo. M pa t janm pran yo, pou mwen menm m panse Bondye pa t egziste. Lè a w ap bezwen Bondye, ou p ap ka jwenn Bondye. Ou p ap jwenn Bondye. Li gentan twò ta, pòt la fèmen sou ou. Sa vle di, a pa kite malè a rive sou ou avan w chèche konn Bondye avan malè rive sou ou. Ou tande sa yo di w la? Bon, m pral ba w yon bagay. Paske se sa n ap fè la a pou n al dòmi. Lè dòmi nou an rive wi, men n ap fè sa pou nou klotire sa. Epi lè w gen Jezi, ou gen tout bagay. Tout bagay nèt. Lè w gen Jezi, ou ap tande yo di w, Jezi pa konn, moun ki nan Bondye pa konn pòv non. Moun ki pa janm moun k ap sèvi Bondye avèk lafwa, gen konfyans nan Bondye, pou Letènèl pa beni l. Bondye beni l nan fason ke l ka, fason ke l ka resevwa benediksyon an, fason ke l ka, nan fason ke l kapab. Li ba ou fason ke l kapab. Sa vle di, tout dwat moun pa, tout dwat pa mezire menm jan. On lòt gen dwa gen pi bèl kay pase w, on lòt gen dwa gen pi bèl machin pase w. Se pa vle di ke se Li bay pase. Se Bondye ki ba lòt la. Non. Tout dwat pa mezire. Menm longè. Tout dwat. Ou wè yo menm jan, yo pa, èske ou wè yo menm longè? Yo pa menm longè. Bon. Pa inyore de sa. Pa gen anbisyon pou afè moun. Men sa Apokalips. Viv avèk sa w genyen. Renmen sa Bondye ba ou. Wi, pa fè anbisyon pou sa k pa pou ou. Pa fè anbisyon pou sa k pa pou ou. Epi konsa, w ap avanse. Men yon moso Labib ankò. Eklezyas 3, Ezayi, Apokalypse 3, vèsè 20. Men sa l di. Koute, men mwen kanpe la devan pòt la. Apokalypse 3, vèsè 20. Li di, koute, men m nan pòt la. Men m nan pòt la. Men m frape nan pòt la. Men tande. Te m li pou w kapab byen tande. Koute, men mwen kanpe, kanpe la devan pòt la. M ap frape. Si yon moun, si yon moun tande vwa m, si l ou louvri pou pòt la ban mwen, m a antre lakay li, m a manje ansanm avè li, l a manje ansanm avè mwen. Sa vle di, li di, men nan pòt lakay ou a. Si w ouvè pòt la pou li, l ap manje avè w, w ap manje avè l, la, sa vle di, w ap resevwa, w ap resevwa yon pakèt, yon pakèt benediksyon ke w pa t panse. Sa w pa t panse a, sa w pa t espere a, se li w ap jwenn. Depi w renmen Kris. Enben, ki pòt ou tande, ou daprè ou menm? Se pa pòt kay sa a. Se pa bèl kay, bèl pòt sa w wè a non. Se pòt konsyans ou wi. Se kè w tou wi, ouvè kè w. Se li menm wi, se konsyans ou. Se fò kè w pwòp. Fò anndan w pwòp. Se kè w anndan pral dekouvri. Fò kè w pwòp. Se li menm ki rele konsyans. Se li menm ki jij. Se li menm yo di w la, li, il pénètre jusqu'au tréfond de votre entrailles. Zantray la se kolasonn, se kè w. Se ladan Jezi rete. Se ladan li pran plezi l. Se la l dòmi. A chak fwa, e se ka katriyèm, e san de pawòl a chak fwa, chak mal ou fè, li reponn Bondye. E se kòmsi se zantray li k ap dechire. K ap dechire. A chak fwa ou fè yon bagay la. Lè w fè byen, e tèt la santi l vid, li kontan. Pa egzanp, n ap pran egzanp sou ou menm egzakteman. Pa egzanp, lè nou soti, ou pa bezwen pou te di w konsa, e boulon, e pase twal mouye, boulon, e lave veso yo wi, boulon, e ranje kabann ou, ou pa t bezwen moun di w. Paske manman w a papa w se travay l al travay pou Se travay travay, se pou ou y al travay. Sa se 1. 2. Plis a chak fwa ou fè ou fè l, ou panse se yon byen w fè, se yon mal ou fè tèt ou. Sa vle di moun yo ap travay ou menm w ap bon, ou menm menm ou pran plezi w ap fè. W ap jwe. Sa pa pwoprete, Sentespri vire do ba w. Bon, dezyèmman, kisa w panse? Nenpòt malè ka rive w, epi l vire do, nenpòt malè ka rive w. Kisa w panse lè bagay sa ou fè sa, ebyen lè ke w rive nan laj ou vin fè etid ou, lè w rive nan laj pou w travay, ou jwenn yon patwon ki gen yon empresa, epi yo rele w, swa w al konpoze nan empresa ou kalifye pou travay nan empresa. Men, si ke ou wè travay sa yo, Bib la, sa vle di nan pran egzanp sou Bib la. Bib la e pa plas li la, ou kounye a w ap pran Bib la, w ap deplase l, w ay mete l kote pou mete l. Lè mèt empresa vini, l ap di, wè monchè, mwen te kite la yon jan, lè m vini jwenn li yon lòt fason. Pa bezwen se lè moun nan. Se pa lè moun nan la. Non, lè pa bezwen se lè l pa la. Ou pa bezwen se lè l la pou fè. Nou pa bezwen se lè l la pou fè. Lè l pa la ou kapab fè. Li menm li bèt la. Non, sa yon bèt, bèt li bèt. Non, li menm. Li menm. Se pa lè. Se pa lè yon. Se pa lè yon dòmi nan je w, se pa lè ke, se pa lè ke w ale, lè ke ou rive nan yon nivo, lè w rive nan yon nivo, lè w fin granmoun, se lè sa a pou yo bay korije w, non, se depi w lè w timoun pou yo korije w. Mwen menm, mwen menm depi w ban mwen yon travay, m pa bezwen mèt travay la di m sa a se sa pou m fè. Depi yo te gentan fin mete m nan travay la, yo te di m bon la a se plas travay ou ye, m pa bezwen pou yo di m pou m fè tèl bagay, paske menm kote yo di m sa, menm kote yo di m Moyi Dezo, men kote m mete w pou travay. Ebyen lè w vini, tout sa pou te, ki pou te fèt, w ap jwenn tout fèt. Nòmalteman. Paske mwen menm, mwen m pa renmen pou moun pale avè m dwòl nan travay. Se la pou wè wi. Se la pou wè Satan nan tout detay wi. Ebyen. Yon bèl leti k ap fèt konsa, bèt la soti pou l toumante. Mwen menm, ou wè la. Pou l bwè. Mwen menm, mwen, men Satan nan tout detay. Mwen menm, mwen m pa dakò pou moun di m, m pa dakò pou moun di m ke mwen, mwen pa dakò pou moun di m mwen enkapab, mwen inap nan travay. Lè w inap, ki siyifi ke yo pral di w inap, ou ka travay, men kounye a yo di, a pitit entèl la se yon inap li ye, yo voye l ale. Yo voye l lakay li paske li pa ka travay, yo peye 2 jou, ti jou li te fè yo. Y ap di se paran l ki pa t edike l, ki te pa t esplike l kòman demen t ap vini, ki pa t esplike l kòman travay ye. Se depi jodi a, se depi jodi a, se depi jodi a pou pran konsyans. Se sa l di nan Ezayi, Ezayi 61 vèsè premye. Li di w lespri. Li di lespri. Men. Ezayi 61 vèsè 61 vèsè premye. Men sa l di. Wè. Ezayi 61 vèsè premye, men sa l di. Wè, men sa l di. Li di w, nouvèl delivrans Bondye a. Lespri Bondye, Senyè a, desann sou mwen. Paske Senyè a chwazi m, li voye m pou m anonse bòn nouvèl la bay moun ki nan lapenn yo, pou m geri tout moun k ap soufri yo, pou m fè tout moun yo te depòte yo konnen yo delivre, pou m fè tout prizonye yo konnen pòt prizon an ouvri, louvri pou yo. Ki sa l di? Ki sa l di? Li di w Lespri Bondye a, li sou li. Lespri Bondye a, Senyè a, li sou ou. Se Lespri sa a ki mete konesans, bon sans, entèlijans, bon kapab nan ou menm. Se Lespri Bondye a ki anime nan ou menm, ki fè ke ou kapab mache, ki fè ke ou kapab al lekòl, ki fè ke ou kapab, w ap janbe, w ap travèse lari. Nou pral rive nan yon lè kounye a, Fèmen sa. Ki fè? Separe konpè Dezo, retire lòt lespri a, w a kontinye, demen se vre, w a kontinye, w a kontinye fè pwosesis, fè twazyèm epizòd la. Fè pwosesis la, demen se vre, w a bay twazyèm epizòd la. Enben, ok, m ap kite nan Ezayi 61 an la. Men m kite la. Pou nou ladan n ap pran. Pou nou fè rès la, ladan n ap pran. Demen se vre, etid la kontinye. Ok. Tchap. Paske tout bagay gon lè, gon lè pou l fini. Enben, sa a, nou tande moun yo? Sa a, se Ayiti Kreyòl 509. Gade l, kòmante, pataje, like, abòne. Abòne paj Ayiti Kreyòl 509. Tchao. Tchao.